Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou salye chak grenn abone nou yo. Nou swete ke Bondye vide gras ak benediksyon sou nou, pou l kouvri nou, pou l ba nou fòs ak kouray, sante. Mwen pote yon ti videyo pou nou, kote a chak ti videyo ke m fè, sa se eksperyans mwen menm ke m fè. Se eksperyans ke m fè, lè m fin fè yo, daprè rezilta m jwenn, mwen tou pote l pou nou, m pa kenbe l pou kont mwen. M pa yon moun ki renmen manje pou kont mwen, m renmen pataje. Ki videyo m pote pou nou? Nou konnen byen grip se yon bagay ki vrèman, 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 vrèman ap domine nan mond la, kèlkeswa kote w ye, sitou moun ki gen timoun yo, nou toujou gen yon grip san rete. Gen moun ki gen yon grip ki tache nan lestomak li, ou toujou gen yon tous san rete, w ap touse. Dèfwa gen moun ki konn tèlman touse, tous la konn tèlman di, konn tèlman rèd, li konn fè moun nan krache san, ou toujou gen yon gòje tanzantan, tanzantan, tanzantan k ap vini. Mwen se konsa m te ye. Se konsa m te ye. Dèfwa m konn tèlman touse lestomak mwen konn fè m mal, m konn santi m pa kapab. Grip la san rete, san rete, san rete, pa janm li, l ale l vini, l ale l vini. Ebyen, m ap pote ti resèt sa pou nou. Sa se siwo myèl. Sa se siwo myèl. Bat pou nou toujou jwenn siwo ki bon, paske gen yon seri de siwo ki pa bon vre. Siwo ki natirèl la. Nou wè byen, m ap montre nou byen siwo sa vrèman bon. Sa se bon siwo a. Bat pou nou jwenn siwo ki bon an. Epi kisa n ap fè? N ap pran yon sitwon. Nou konnen sitwon vrèman bon pou grip. Li detache grip la. Sitwon. Lè w gen grip, tout tan wi, ou bwè ji sitwon, ou bwè ji zoranj, li amelyore sa. Tout tan w fè l avèk sitwon vèt lan, li plis bon. Epi kisa w ap fè ankò? W ap pran yon ti bètrav. Bètrav ki se bètrav, bètrav, epi w ap pran yon lay. Ou ka pran yon grenn, de grenn, depenn de. Ou pa bezwen tèlman mete anpil. Epi kisa w ap pran ankò? W ap pran yon ti jiwòf. Yon ti jiwòf. Sa vle di mwen, resèt la m genyen l deja. Mwen jis vini moutre nou kisa pou nou mete. Epi kisa w ap mete ankò? W ap mete anetwali. Anetwali a ki se kanèl. Kanèl mwen pa gen la kounye a, pa m nan fini. Paske mwen gen, m deja gen deja, mwen jis pote videyo a pou nou pou mande nou kisa l ap. Kisa w ap fè? W ap prale, w ap kale, w ap pran bètrav ou, w ap lave l byen lave. Toujou bat pou nou lave, pou nou tire mikwòb yo. Paske mikwòb yo vrèman, vrèman, lè w itilize l, ou pran mikwòb, sa vin ka koz ou enfekte ou gen lòt maladi nan vye kò a. W ap kale bètrav la, w ap rache l, ou mete ti kal. E gen yon lòt bagay ankò, w ap mete zonyon vyèlèt. Mwen pa gen zonyon vyèlèt la la. W ap mete zonyon vyèlèt, w ap rache l, w ap mete ti kal zonyon vyèlèt, w ap mete ti kal bètrav, w ap rache, w ap prije ti sitwon, toujou bat pou fè la sitwon vèt la, w ap mete siwo myèl la, w ap mete klabo doulsè a, w ap mete lay la. Lè w fin mete yo nan yon resipyan ki pwòp, e pa bliye lave yo, pwòpte yo, mete yo nan yon resipyan ki pwòp, epi w ap vide, w ap vide siwo myèl la ladan l. Kisa w ap fè? Lè w fin vide siwo myèl la ladan l, w ap rale, w ap mete l dòmi nan seren, kote pa gen bèt, kote chat k ap pase, ki pa gen mikwòb. W ap kouvri l, ou mete l nan dòmi nan yon seren. Lè w fin mete l dòmi nan seren an, l ap rann, l ap rann, l ap rann, l ap rann, l ap vin ba w yon pakèt dlo paske non sèlman l gen dlo sitwon ladan l, lay la ap rann dlo, bètrav la ankò li gen dlo ladan l, l ap rann dlo. Epi plis ankò, plis ankò zonyon vyèlèt la ankò, zonyon se yon bagay ki gen dlo, l ap rann anpil dlo. Chak maten w leve, w ap bwè yon kiyè, w ka bay ni timoun ni ni granmoun. Li se yon remèd ki trè natirèl. Tanzantan w ap bwè yon kiyè, tanzantan w ap bwè yon kiyè. M p ap ba w manti, grip la pa prale yon sèl kou non, men w ap jwenn yon ti souf anba vye grip sa k ap maltrete w, w ap touse tout nwit ke w pa ka dòmi, gòj sèk. L ap ede w anpil, anpil, anpil. Pa bliye m di w, w ap mete anetwali. Anetwali, si w pa jwenn anetwali a, ou ka mete po kannèl. Men tout tan ou mete anetwali a, l ap plis bon. W ap mete sitwon vèt, w ap mete zonyon vyèlèt, w ap mete lay, w ap mete klabo doulse ki se jiwòf la. W ap vide l ladan l, w ap mete l dòmi nan seren. Depi w fin mete l dòmi nan seren an, chak maten w bwè yon kiyè. Chak pou w pral dòmi ou bwè yon kiyè. Toutotan ou te ka bè l 3 fwa nan jounen an, li t ap bon anpil, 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 anpil. Lè w fin fè videyo sa a, lè w fin gade videyo sa a, epi w al fè resèt sa a ke m moutre w la, w a ban m ki rezilta ke l pote pou nou. Ke Bondye beni nou.